Vwa enfòmasyon. Vwa enfòmasyon. Vwa enfòmasyon. Byenvini sou chanèl sa ki se Vwa Enfòmasyon. Jodi a nou pote enfòmasyon pou ou nasyonal. Jodi a nou pral pale de anpil bagay. Abòne pou ka rete konekte avèk nou pou enfòmasyon sila. Yon mèsenè ki andedan penitansye nasyonal, ki rele Blanckisèt, fè gwo revelasyon sou èks DG lapolis la, ki se Léon Charles. Mèsenè sa eksplike ki deklarasyon ki te konn fèt anvan asasina prezidan an e jou asasina a, kisa ki te pase, ki aksyon k te poze lè yo te rive kay prezidan an nan yon entèvyou li bay ansanm avèk la FM. Nou raple nou nan jou pase yo Premye Minis Ariel Henry te fè konnen, ebyen mèsenè yo se dè inosan. E nou pral genyen Mèt Newton St Juste ki pral deklare e pou jij la te tande ansyen DG lapolis la, se 2.5 milyon goud wi l te bay jis pou kapab tande l anba tab. E l te menm di m prè nenpòt moun ki ta rele m lajistis pou m vin bay eksplikasyon e m gen prèv. M pral eksplike w, ou mèt rete la. Mèvèy fèt nan komin Laviktwa. Yon manman ki fin antere pitit li depi 2 lane. O o, pandan l chita konsa, se gade l gade l wè pitit la mache tchya tchya l ap vin jwenn li. Li sezi! Ebyen nouvèl sa a ki t ap fè anpil moun rasanble vin gade ki sa k pase otorite debake e madanm nan pral rale ak de nesans l ap rale foto lè pitit la potko mouri e men l retounen vin jwenn li. M pral pèmèt ou wè videyo a, jan ti pwovèb kreyòl la di, de je kontre, manti kaba. E se sou pawòl sa n ap di w byenvini, pandan n ap envite w rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon paw la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont. Kont sa ki se te, Apa m gen 3 pitit, depi youn pa la, lòt 2 yo pa ka sèvi. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se Wòch dife. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen, Chato a kraze, pa gen pyès moun ki ka ranje l. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Jan ke n te anonse w, yon mèsenè ki andedan penitansye nasyonal pale e fè gwo revelasyon sou èks DG polis la nan yon entèvyou li bay ansanm avèk la FM. Li kòmanse konsa, Zam yo se lapolis nan peyi Dayiti ki te ban nou l pou n al arete prezidan Jovenel Moïse, se sa yon èks militè kolonbyen ki nan prizon fè konnen. Yo mennen nou nan yon kay sou lòd DG lapolis la. Yo ban nou zam e yo di nou yo te mande soutyen ak otorizasyon divès antrepriz Ozetazini ki angaje pou egzekite yon manda yon jij te mete dèyè prezidan Jovenel Moïse. Ansyen sèjan Edwin Blanquisette, nan yon kay tou pre rezidans prezidansyèl la nan Pòtoprens, lè yo leve nan maten, gen yon ti twou yo konn al gade ladan ki pèmèt yo wè tout sa k ap pase pa deyò. Nan maten 7 jiyè vè 2 zè, prezidan mouri san yo pa konnen kiyès ki responsab, mande Ariel. Avan nou te ale kay prezidan, mwen te lakay pastè Sanon, ki ta pral prezante kòm prezidan. Nou pa fè anyen pou kont nou, tout bagay te gentan planifye par lapolis e CTU. Direktè polis la te rele nou e di nou li bezwen akonpayman nou, li mennen nou an 2 ekip nan yon kay ki nan yon mòn e l te di nou genyen òdonans tribinal pou nou kapab arete prezidan. Blanquisette ajoute, lè l fin jwenn zam ki pote menm mak ansanm avèk pa lapolis, nou soti nan 7 machin. Nou ale kay prezidan e nou te akonpanye pa divès manm ofisyèl Lapolis Nasyonal Dayiti. Lè nou rive kay prezidan, nou sezi wè polisye yo ki t ap sekirize prezidan tout te kouche atè san fè rezistans, nou ta pral pran prezidan an, epi gen youn nan nou ki kòmanse soupsone kèk bagay ki te etranj. Pa t gen okenn rezistans kay prezidan. Yo te tante antre pandan 17 minit. Donk, pandan tan sa a, selon li menm, li panse ke gad yo t ap gentan sove ansanm avèk prezidan. Men malerezman, gad yo se afè pa yo yo t ap regle tou. Donk, yon gwoup kamarad te antre aprè te genyen divès kout bal, ekla anndan kay prezidan. Yo te tande gwo kri tou. Apre sa, yo di, Le président est mort, se yon anbiskad, ann ale, ann ale. Lè yo mande si l te fè konfyans ansanm avèk frè Rivera yo, ansanm avèk Duberney Capadol, ebyen responsab ki te rekrite yo, Blanckisèt reponn ansanm avèk jounalis yo, Mwen pa konnen sa yo fè an jeneral, men nan gwoup nou te ye a se travay nou te vin travay e se pou sa yo te anboche nou. Nou te la pou nou asire sekirite lapolis ak yon pwojè enèjetik. Kiyès ki ta pral fè pwojè enèjetik sa dans le pays? Explique-moi kounye a la pou mèsenè vin sekirize lapolis. Ala traka dans ce pays mesye! Sa vle di lapolis pa gen sekirite, mèsenè ap sekirize lapolis epi lapolis menm ap sekirize popilasyon. Gen koze pa bò isit. Donk, Mèsenè sa kontinye pou l di, nou pa fè anyen pou kont nou. Tout bagay te deja planifye, tout bagay nou fè yo nan tèt kole ansanm avèk lapolis nasyonal. E raple nou dènyeman, ebyen premye minis Ariel Henry te deklare, mèsenè yo se dè inosan. Mèsenè yo se dè inosan. Si mèsenè yo se dè inosan, donk fòk PM nan kapab di nou kiyès ki koupab. Paske mèsenè yo toujou ap di w se pa yo k touye prezidan. Kiyès ki touye prezidan? Et j'aimerais savoir. E popilasyon an li menm, li dwe konnen kiyès ki touye prezidan. Antouka, n ap kontinye swiv. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen viktwa fèt nan komin Viktwa. Yon manman ki fin antere pitit li depi 2 lane. Se gade l gade, li wè pitit la ap mache tcha tcha ap vin jwenn li. Nouvèl sa a ki te fè tout moun nan zòn nan reyini vin gade èske se vre timoun nan retounen. Divès otorite te debake tou, manman pa t ezite pwonmennen chache akdenesans, foto pou l montre men kòman pitit la te ye lè l potko antere l, epi tou Lè ke li vin retounen vin jwenn li, men nan ki eta l te ye. Fò m di w, se pa premye fwa non moun ap resisite. Raple nou nan Labib, apre 4 jou, Jezi te resisite Laza. Hey! Non, pou di Jojo pa ta tounen yon jou. Oh! Pou di nou pa p tande yon nouvèl yon maten, Martine fè yon live di nou men Jojo tounen. Pa gen kriye nan la Repiblik, mesye! Hey! M gen enpresyon nèg tankou Dimitri, Boulos, Ariel, Martelly, gen nèg ki t ap tou rantre tèt yo anba yon kamyon tchoup wi. A yo wè yo t ap nan pwoblèm pou tout bon. Antouka frè e sè byeneme, fò m di w se pa premye fwa sa ap rive yon moun fanmi l fin antere epi l retounen. M ap raple mwen gen yon mesye epi madanm li pa t la. Men w konnen, nan vil pwovens, gason yo pa tèlman, majorite gason pa tèlman twò djètlemann pase sa. Si yon gason ap lave jipon l ap lave kilòt madanm li, gen anpil gason k ap pran l tankou nèg ki koyo, tankou nèg fanm janbe, fanm pipi nan tèt yo. Epi sa ki pase, madanm mesye sa a, ebyen, ki te madan Sara, lè yon moun madan Sara, frèzesè byeneme, fò m eksplike w, s on moun, m pa kache di w, ki ka ansent, s on semèn lè l fin akouche, l fè lakay li. Apre sa, depi l fin met pitit la atè, plop, li vole, plop ankò, e gason an k leve, la, ki e gason an k leve timoun yo, li k fè tout bagay. Madanm nan. madanm nèg la te madan Sara li pa gen tan, li menm l ap brase, mesye a li menm l ap jere kay la. Epi madanm nan ki gen yon ekip kilòt ki pa pwòp, epi mesye a se li k lave, ebyen li met kilòt yo nan yon kivèt, l ap lave pou madanm ni. Gason djètlemenn, madanm ou al travay, l ap lave kilòt pou madanm ni. Men, gon ti granmoun nan zòn nan ki pa t janm vle wè madanm nan. Paske ou konnen souvan ou konn nan yon kominote, akoz w ap avanse, w ap fè efò, gon seri de moun ki toujou ap veye pou yo fè w mal paske yo pa vle w avanse, yo vle pou nou tout rete nan menm nivo a. Epi sa ki pase, pandan ti granmoun nan ap vini kay mesye a, mesye a gentan wè ti granmoun nan ap vini, kòm li te chita atè a, ebyen l rale yon lòt kivèt, li kouvri lòt kivèt ki gen kilòt yo. Granmoun nan vini l di bonjou, l pale ansanm avè l, men granmoun nan ki ale l kenbe l sou kè, paske l panse s on bagay misye t ap manje oubyen on bagay espesyal li gen nan kivèt la, li pa ba li ladan. Sa w tande a frèzesè byeneme, O, o, li pa pral fè malfektè dèyè mesye a, li touye mesye. Lè l fin touye mesye, fò m eksplike w. Ebyen, souvan, granmoun yo konn eksplike, lè w tande yo vann ou nan rejiman, se pa nan zòn lakay ou a ou rete. Bagay la se yon triyang. Pa egzanp, si yo pran w nan Kwadèboukè, swa y al avè w Latibonit, Oubyen yo al ansanm avè w Leyogàn. Si yo pran w Leyogàn, yo vin avè w Kwadèboukè oubyen yo al avè w Latibonit. Donk, yo fè bagay la vise vèsa. Ou pa ret nan zòn ou, ou konprann. Lè yo fin pran mesye sa, yo al ansanm avè l epi yo debake Latibonit ansanm avè l. Zonbi Latibonit. Zonbi nan plante diri Latibonit. Malfektè a manje nèg la. Li fè l pèdi lavi. Li vann zonbi l, zonbi l al nan plante diri. Epi sa w tande? Mesye ki fè plis pase 20 tan dèyè a. Bon jou maten, gon seri de moun k ap soti nan mache, men w konnen gen moun ki wè, gen lòt ki pa wè. Nan jaden diri frèzesè alepòk pwodiksyon nasyonal tanble. Sa w tande a, gen youn k ap pase nan jaden an ki ba yo yon ti bagay sèl manje. Ti bagay sèl sa l bay dal mesye yo ki t ap travay nan chan diri a ke tout zye pa ka wè. Mesye yo vin gen ti moso konesans sou yo, sa w tande a, yo debake nan peristil la, yo bat ougan byen bat, apre sa yo boule peristil. Lè yo fin boule peristil, tande byen wi frè e sè, nèg la vin lage, donk, misye pral kwaze ak yon lòt fanm nan Latibonit, Sa w tande a, li pral fè pitit ansanm ak li. Fè vini fè pitit ansanm avè l, men, dam nan toujou ap mande l, ki kote l soti, m pa ka ansanm avè w pou m pa konn non fanmi w. Epi sa ki pral pase, frèzesè, men dam nan twouve ke tèt misye pa tèlman twò kòrèk. Ou konnen, l ale legliz katolik ansanm avè l, fè remèd pou li, tèm ni vin tounen sou li. Bon sans li tounen sou li. Lè bon sans fin tounen sou mesye, fò m byen eksplike nou. Ah! Ah! Mesye a pale, l di men sa k te pase, men sa k te pase, men kisa yo te fè l. Donk, yo te touye l, li mouri deja, l resisite, etsetera. Dam nan sezi. Epi l di, enben, fò w al moutre m fanmi w, fò m konn a kiyès m annafè. Se te nan zòn Ansapit yo te tiye misye. Misye pran machin soti Latibonit, desann Kwadèboukè. Lè l rive Kwadèboukè, l pral pran machin pou Ansapit. Li pran machin nan li menm ansanm ak madanm ni ak 2 pitit yo te genyen. Hum! Aprè 25 an frèzesè. Lè misye debake lakay li, mande mande l rive, lè l ap rive, tout moun ki te nan lakou a grate kouri! Tout moun grate kouri! Oh! Nou fin antere w, ou tounen la epi men madanm a pitit fi a sezi! Fi a etone! Paske l pa t panse bagay la t ap pase konsa. Dam nan kòmanse pè. Jan l wè moun yo ye a, yo rale manchèt, ou konn jan moun an pwovens yo frajil, frè e sè. Epi misye di non, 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 non. Nou mèt poze, nou mèt poze, m pral eksplike. Bon, w konnen nan lakou, toujou gen granmoun. Epi rapidman, gon granmoun k ap soti anndan an avèk yon gode vè dlo blan, m pa konn sa l sot resite sou li, sa l sot fè ladan, epi l sèvi misye yon kout dlo nan kafou a. Lè l fin sèvi l kout dlo a nan figi nan kafou, epi l rale chèz li ba li chita, li rele yon lòt pi piti, l di, al fè yon kafe anmè pot pou mwen. Lè l fin fè kafe anmè, l goute l bay gason, gason bwè, frèzesè. Madanm chita nan kwen l ap tann, l ap tande sa k pral pase. Epi granmoun nan pral di, esplike m, kiyès ki mennen w la? Kiyès ki voye w la? Sa w tande a? Premye madanm misye te genyen ak 3 timoun, madanm nan gentan tonbe endispoze, pèdi konesans lontan. Lontan, frèzesè. Misye pral eksplike kisa k te pase, kisa ki te fè l. Men granmoun sa a ki te fè l aksyon an, li te deja mouri. Ebyen, misye pral retounen, li pral retravay, ebyen, kounye a la l gon nouvo madanm, yo pral aranje yo kòm lòt fi a te deja refè vi l, ebyen, l ret a lòt nèg la, men li toujou kapab wè timoun yo. Se pa premye fwa, donk, jan de aksyon sa yo ap pase nan sosyete ayisyèn nan. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, men kòman w te ka konprann? Ou pa plante bannann epi w ap monte bannann. Kòman w konprann dosye sa, frèzesè? Moun ap monte bannann. Leve la, m pa wè bannann nan donnen. Sa w pèdi sou pye bannann moun yo? Men bagay la yon ti jan grav wi frèzesè. Imajine w pou w monte yon pye bannann. Yon pye bannann w ap grenpe monte. C'est quoi l'histoire? Omwen si te yon pye mango, yon pye kachiman m te ka konprann. Bon, nan dosye pye bannann sa, ban m eksplike nou sa k te pase m yon lè. Nou menm ki soti lakay, mwen konnen, gen vil, nan tout komin yo gen vil, gen andeyò vil la tou. Granpapa m ki rete andeyò vil la, epi n al pase vakans kay granpapa mwen menm, frè m, lòt kouzen, kouzin, n al pase vakans. Men, lè w soti nan vil, epi ou monte andeyò, nan mòn, gen de bagay ou pa tèlman twò abitye nan manje yo. Kounye a la, lè w rive, ou jwenn bagay la agogo. Lè n rive, tout timoun gaye anba raje a, w ap manje pòm, w ap manje prin, w ap manje lokwat, ou nan anana, ou nan kowosòl, ou nan mango, ou nan kann, ou nan tout! Tout nèt w ap manje yon sèl kou. Tout sa w jwenn anba raje a, w ap manje. Ou nan fouye patat, yon seri de ti patat mov, yo dous, ou manje yo tou kri. Tout sa w jwenn anba raje a, w manje. Epi! Manje, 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 manje. Kou n rive vè sizè, bon, granpapa reyini nou, nou chita, epi y ap tire kont, y ap rakonte istwa, epi ou menm w ap ri, epi gon boukan dife. Apre sa, lè n fin rakonte règ istwa, epi pou pase w al dòmi. Frè e sè byeneme, depi lè m chita bò dife a, m santi m ap fè rapòsi, se kouf. Ay lè w santi, e kouf, m ap fè rapòsi. M rete, men granpapa te di nou piga n al manje grenn tenten anba raje a. Nou pa ka eksplike l sa k fè m ap fè rapòsi a. M ap pran bwa. Adje lavi sa o. Kounye a la frè e sè sa ki pral pase m wi. O o. Men gon yon jaden bannann. Pandan m kouche anndan, epi vant m ap fè mal. Vant m ap fè mal, m pa kapab ankò. Epi, li te vè dizè konsa, m leve, lò gonfle. Gon remèd yo montre w fè. Ebyen, m rale vaz, m pipi, epi m pran pipi a, m fon kwa nan je lonbrik mwen, m koupe gonfle a, alè m kase gonfle a. Ay, m pral leve ankò. Lè m tande kòk chante l minwi, m te konn kontwole sa byen. Epi, te gen yon recho ki te nan salon an. M pase, m ale nan recho a, m ale nan sann nan pa anba. M pran ti sann dife, frèzesè, m fon kwa nan do m ansanm avè l. M koupe gonfle a yon dezyèm fwa. Fò w konn sekrè. Epi m al moute kabann nan m al dòmi. O, o! Lè l vè katrè di maten kòk chante m pa ka sipòte. M pa ka sipòte sa k anndan vant mwen frèzesè. M santi ni vant mwen ni estoma m tout fon sèl raposi. Woy! Kounye a la, m ale kot frè m nan m di l, kot alimèt la? Mennen m nan twalèt! Mennen m nan twalèt m tonbe kriye. Eey mwen di mennen m nan twalèt epi ap di m pa fout di w piga w manje patat tou kri. Epi m di mennen m nan twalèt, mwen m di w mennen m nan twalèt, m ap poupou sou mwen. A ki laj mwen di sa? Alò pou kò sa papa. Epi frè se sè, sa ki pral pase m wi. Frè m nan rale chandèl, li limen. Li fè yon gwo boukan chandèl, li ban m kenbe youn, li kenbe youn, m devan, li dèyè. Antanke ti gason k pi gran, li mete m devan, li dèyè. Ou konn an pwovens, kote kay la ye a, twalèt la on bèl distans, epi pou n antre anba kafe a. Nou pase nou yon ekip bannann pou n antre anba kafe a epi pou n al twalèt. Pou m al twalèt. O, frèzesè, ou konnen, lakou a toufe, pil kafe, pye bannann, ou pè, tout sa w wè wè sanble a moun. Epi w t ap rakonte blag lougawou. Bagay la melanje nan men w! Sa nou pral fè, lè m soti nan twalèt m delivre, Chandèl la nan men m devan. Epi, bon konnen, nan vil pwovens, lè yo ap netwaye bannann, yo retire tout fèy bannann ki sèch nan pye a, yo mete yo on kote, yo fè pake ansanm ak yo, apre sa pou yo fè nat. Dèfwa gen moun ki itilize nat sa, ki fè nat yo pou yo vann, konsa tou gen de granmoun ki konn just fè nat yo, pou yo kapab dòmi, bay timoun, etsetera. Pase w konnen kote k fè frèt, timoun toujou renmen pipi. Epi, granpapa k ap tann gon kantite fèy bannann ki sèch, epi pou ke yo kapab al koupe yo pou fè nat. Ah, ah! Mwen menm a frè m nan, nou gon lide k vin nan tèt nou, nou di ann met dife nan fèy bannann sa yo. Tande ki lide! Ann mete dife nan fèy bannann yo! Frèzesè byeneme, gon ti touf bannann. Bon, si n al nan chan bannann nan, nou boule tout bannann granmoun nan nèt. Gon ti touf bannann ki ka gen 15 ou 20 pye konsa. M kole non prèt, frè m nan kole non prèt. Voup, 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 lakou a limen! Ah, ah! Lakou sa fon sèl limen, gon vwazin ki pi wo a ki rele anmwey, men lakou a pran dife. M di nou mouri. Kounya la, men granpapa m pa tande, epi nou bat, bat bannann yo, bat, bat, ou konnen se fèy yo vin etenn, men gen divès pye bannann ki flanbe. Nan demen maten, byen bonè, vè 5 è, granpapa pral mare bèt, epi l pa ka konprann pye bannann yo, wè yo, pye bannann yo ble maren. Li di sa k pase? Epi, lè vin sot mare bèt, tout moun gentan leve, kafe gentan fèt, te sèl gentan fèt, gade n yo ap fè remèd pou mwen, mwen gonfle, m gen vant pase. Granpapa pral parèt a yon frèt pèch, frè e sè byeneme. Pita yo bat ou a tout frèt, yo pa bat ou a pèch. Pèch la pa janm kase, pa janm kase, li pito deplimen nèt. Granpapa rele nou tout, li mande kiyès ki te leve yèswa k al met dife nan bannann nan. M pa ka reponn, frè m nan pa ka reponn, tout moun ret kanpe yo ap gade. M pa konnen non, m pa konnen, m pa konnen non, m pa konnen. Kounye a la, men recho kote m t al pran sann dife pase nan je lonbrik mwen an, te toujou nan salon an, yo poko retire l. Lè granpapa antre anndan, li jwenn mak sann dife atè a, pase al nan chanm nan, kounye a l pral retounen pou l mande kiyès ki te gonfle yèswa. Bon, kounye a la a, e mwen y ap fè remèd bay vant m gen vant. E mwen y ap fè remèd bay m gen vant fè mal. Kounye a m di, e mwen m a frè m nan, ki te, li te mennen m nan twalèt yèswa, kè m ap sote fò m pale koze. Epi lè n ap sot twalèt, nou wè fèy bannann nan sèch. Nou di an netwaye bannann nan pou ou epi nou met dife ladan. Li di ou t ap netwaye bannann nan pou mwen epi nou met dife ladan. Granpapa m pete yon sèl ri. Li di bannann nan nou t ap netwaye pou mwen. Nou mèt poze nou anvan n ale m ap fè nou yon travay. Frè e sè, anvan vakans sa fini n ale, Granpapa fè n plante nou de a 50 pye bannann. Granmoun nan pa nan rans. Se moman pou n fè yon kout pye kay zanmi lwen nou. Medam, matmwazèl e mesye, aprè Lèzetazini Damerik fin mete anbago sou gaz ak petwòl peyi Larisi, ebyen, li fin ranje kabann li tou nan peyi Venezuela, l pa nan rans li menm. Almay li menm voye jete byen lwen, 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 lwen desizyon sa a pou mete anbago sou gaz peyi Larisi ansanm avèk petwòl. Aprè entèdiksyon Lèzetazini ak Grann Bretay, kote yo te deside pou sispann enpòte gaz nan men Larisi, presyon yo ap monte sou chanselye Almay la pou li te mete mezi sa yo kont Larisi. E Lond li menm mande peyi G7 yo pou swiv li. Yon gwoup militan chanjman klimatik Almay, akademisyen ansanm avèk otè ak syantis pibliye yon lèt mande yon entèdiksyon total sou enèji paske daprè yo achte gaz nan men Larisi se patisipe nan gè Ikrèn nan. Lèt sa di se plis pase yon milya ewo yo rantre nan pòch Putin chak jou lè yo ap achte gaz nan men l. Donk, gè a pa sispann, bagay yo ap kontinye, ebyen, Ikrèn kontinye ap mande èd, e gen plis pase 2000 Chilyen ki deside al pote yo konkou. Bagay la konplike. Medam, madmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete. Yes, Ayiti la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete. Donk, fò m di nou, nou konnen an mwa me k ap vini la, se pral fen manda prezidan fransè a, Emmanuel Macron. Kòm li di l pral patisipe nan eleksyon, ebyen li oblije fè deklarasyon patrimwàn. Nan fè deklarasyon patrimwàn li, anpil moun te panse ebyen Macron gentan milyonè. Se Macron k gen pi piti kòb pami tout kandida yo. Macron gen demi milyon. Hey! 500 000 ewo Macron gen. Tout moun sezi. Donk, li bay rapò pandan 5 lane tout lajan ke l fè. Hum! Sa vle di, malgre w wè li prezidan gwo peyi sa, m te kapab di, li gon, li son gwo tèt nan Ewop la, li pa milyonè non, li pa vòlè lajan leta. Men pa bò isit nan peyi Dayiti, se rantre pòv, Soti rich, of course. Antre pòv, soti rich. Nèg la pa t ka achte yon boksè pou 10 dola ameriken, epi w gade nan 3 mwa l senatè l gentan gen 15 kay laboul. Nèg la pa t kapab achte 3 pantalèt pou 15 dola met nan dèyè madanm ni, oh oh, nan 3 mwa. Ou wè gade non, madanm ni se chèn 40 000 dola. Ti bijou, ti bag, Victoria Secret an gwo. Lè w gade w wè, mesye a gentan ap konstwi yon otèl. Kote w gentan jwenn lajan sa mon frè? Kèt mesye, m wè poukisa tout moun ap pote boure nan leta. Moun nan pa ka manje, l al travay nan leta. L ap batay pou jwenn yon pòs. Egzanp madam Bozil, sa pa janm ka travay nan lavi. Li toujou grangou, toujou nan leta pou l al chèche yon ti rès. Si l pa la, l p ap byen, l p ap manje, l p ap viv, li p ap moun ankò. Macron gen 500 000. Men nan peyi Dayiti, hein, rantre pòv, soti rich. Tande senatè ap fè fon a konbyen milyon. Mesye, se bagay ki tris wi frè e sè. Lè w pa abitye a lajan, lè w pantan sou lajan, ou fè kaka nan lavi w. Ah! Adje lavi sa wi, chèf yo soti ba, yo soti lwen, yo soti nan yon eta mizerab, donk yo achtab 50 goud fè tèt yo pati. Ah, bagay la konplike. Nan peyi Dayiti ou tande moun nan jij epi yon sèl pwosè l fè, l gentan gen 5 kay, hein, bandi ap ba l kay, men se kwa listwa? Moun nan majistra, ki kantite lajan w ap touche, ki biznis ou genyen, ou gentan gen 6 kay? Humm moun nan minis ki biznis wap fè konbyen kòb ou touche ou tande gentan gen 15 kay a lond 2 ozetazini damerik 4 bilding an repiblik dominikèn men se kwa listwa kote ou jwenn kòb sa humm this is Haiti la repiblik dè koken sof vòlè kap rete byenvini nan ayiti peyi spesyal wi ayiti peyi spesyal cheri tande m byen si w rele m si w rele m ou di m je t'aime M pa reponn. M di w m okipe. Konprann mwen ke m okipe! Sa ka rive m ap fè spò, m ap fè push-up. Jewòm, Jewòm, resezi w Jewòm, ou wè l okipe. L ap fè spò. Spòtif li ye. L ap fè spò frèzesè, m ap fè dispò, dispò. Je t'aime ou wè m okipe m ap fè spò. Donk mesye, si tout fwa nou rele cheri a nou di l je t'aime epi l di nou l ap rele w talè l okipe, konprann li, l ap fè push-up. Pase lè w ap fè push-up, ou ret nan pozisyon sa a epi w ap swe, nèspa? Antouka, jan m toujou renmen di l, Ayiti diktature c'est la perle des Antilles, Ayiti demokrasi c'est la république des coquins, qui vivra verra, qui mourra kaka. Vwa enfòmasyon. Vwa enfòmasyon. Vwa enfòmasyon. Byenvini sou chanèl sa ki se vwa enfòmasyon. Jodi a nou pote enfòmasyon pou ou nasyonal. Jodi a nou pral pale de anpil bagay. Abòne pou ka rete konekte avèk nou pou enfòmasyon sila.